Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou mwen m prezante w ribrik pa w lan ki se Giovanni Updating. Jodi a nan videyo sa nou vin update ou sou yon aplikasyon ki rele TikTok. Nou pral eksplike w kòman w ka itilize aplikasyon sa, kilè l kreye, ki avantaj li genyen, tout sa w ka fè avè l. Men jiska avan m antre nan tout detay, n ap mande w pou like videyo a epi abòne avèk chanèl la. TikTok se yon aplikasyon videyo medya sosyal byen cool ki disponib sou Android ak iOS. Se yon aplikasyon ou itilize pou kreye ti videyo byen kout avèk plizyè senkronizasyon ak fonksyonalite ke app la pèmèt ou, tankou bèl fon mizikal, efè, ak anpil lòt ankò. Aplikasyon sa a lanse an 2017 pa ByteDance pou mache ki andeyò de Lachin. Aktyèlman la, aplikasyon sa se yonn nan aplikasyon ki gen anpil telechajman sou iPhone. Avèk ogmantasyon kantite download yo, yon pakèt moun ki se ekspè nan kesyon entelijan te fè yon ti chita pou yo reflechi kòman yo kapab rann moun k ap kreye bèl ti videyo yo fè kòb yon fason pou ankouraje. Sa, aprè chita pale gwo mesye entelijan, ekspè ki gen nan domèn sa te fè, yo vin rann li pi fasil pou fè kòb pandan w ap itilize aplikasyon sa. Pou sa posib, w ap sèlman bezwen download app lan, w ap kreye yon kont, w ap travay sou yon tematik, li kapab komedi, dans, li kapab se chante w konn chante, ou chante tou, epi w ap kreye yon koneksyon avèk moun k ap swiv ou yo. W ap bezwen gen yon bèl ti pwofil pou kapab atire de nouvo moun vizite kont ou an. Epi, si w kenbe konsa, w toujou ap pwodui kontni, w ap rete konsa, w ap wè y ap frape pòt ou pou yo ba w yon ti kòb. Men w ap oblije gen yon kat pou yo kapab depoze ti monnen sa a pou ou. Li kapab PayPal, li kapab kat pa w oubyen kat pa yon lòt moun. Se te tout sa m te gen jodi a pou m prezante w. Non pa m se Giovanni, n ap kwaze pou yon lòt soti Giovanni Updating.